dwat. N ap chire l. Gade. Men m pa konnen pou kisa. Men lòt fè a pi bon pase. Leve sa, leve sa. Non, fè l deja. Ok. Paske w pa konnen nou gen lòt bagay ke nou ka fè tou. Pou ta gen ta bay nou tou. Wi, w ap pou ta gen ta bay nou tou. Medya, paske èske se vire pou ta vire fas nou oubyen kòman? Nou pèdi nèg la pou ta gen nou konnen l ap pale anpil. Dede o, vin jwenn mwen pa dèyè. Vin la. Bon, y ap fè imaj, y ap fè imaj yo avan, apre sa. Nou tou vire. Non. Lè fini, vin jwenn mwen. Kòmandan w blaze nou wi. Fè ti imaj, fè ti imaj. Ok. Fè boys. Antre tou non, nèg antre, antre tou. Nèg antre, antre tou men. Men cho menm prèske foure telefòn nan anndan bagay sa. Direktè, bon ti gad w ap fè? Ale met la. Batri gad, batri gad, batri gad met la. N ap ranje yo aprè. Nou mèt mete, aprè n ap ranje. Aprè sa n ap ranje. W ap jwenn jistis ou tande, nou pwomèt ou sa. W ap jwenn li. Ebyen ouvri l non. Èti ouvri l. Ann fon ti bak. Ann fon ti bak, ann fon ti bak. Ann fon ti bak. Ann fon ti bak, ann fon ti bak. Ann fon ti bak mesye. Depoze epi nou deplase pou yo kapab fè imaj. Ann fè ti bak toujou. Leve sa pou nou, l ap kontinye. Pa mete l atè non, pa kite anyen. Leve, retire. Non, se devan la nou mete. Blan, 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 ou pa ka fè sa monchè. Non monchè blan, monchè. Non monchè blan, ou pa ka fè sa monchè blan, monchè. Non men n ap mete w deyò blan monchè. Mesye fon ti ekate silvouplè mesye. Lè sa, y ap manje tout rès kò moun yo tou. Eskize wi la. Ok, fon ti ekate la pou nou silvouplè. Eskize m wi, fon ti ekate mwen silvouplè. Fè ti bak, fè ti bak, fè ti bak pou mwen silvouplè. Wi, tout moun ki fini. Mwen fon ti ekate. Men sa pou defann. Batay lan fèk kòmanse. Nou mèt met balèn yo devan. Eskize. Depi n fini, e Rose, la. Pa bliye Jovenel manda l potko fini, li mouri pandan l opouvwa. Ou panse apre Jovenel fini, pèp la ka La se prezidan, jan ke prezidan te di an, nou menm, patizan pa l yo, lè l fin voye l ale, kisa y ap fè avèk rès patizan l yo? Kisa l ap fè ak moun pa l yo? Paske l gen moun tou. E m konnen la, mwen menm, aprè prezidan fin antere, nou pral konn sa y ap fè avè n, si y ap tou touye n tou. N ap salye tout près la, e kòm nou konnen Mackenson Cangé se yon dirijan politik, e li te nesesè e pou nou te lanse yon mouvman ki se mouvman non a lasasina an Ayiti. E mouvman sa nou te di ke tout moun dwe abiye swa avèk chemiz blan oubyen kòsaj blan, e mayo blan epi pantalon nwa oubyen jip nwa. E poukisa nou te mande pou nou te abiye konsa? Se paske 1, gon seri de nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo li ye, Ayiti an se yo ki siyen Toma. E prezidan Jovenel te konn ap denonse yo. Se paske prezidan te konn ap denonse yo, jodi an la ki fè yo rive asasine prezidan an. E nou menm nou di yo se byen konte mal kalkile, paske prezidan an te klè, li te di ke ekip pa l la kisa y ap fè avè l. Se nan optik sa, nou di ke militan PHTK, ikonpri e pati e gwoup e estrikti ki rele Alyans Demokratik kont la Tranzisyon an Ayiti an, nou aranje nou, nou vin fè yon bagay senbolik pou le prezidan de la Repiblik ke nou konnen ki asasine. E n ap lanse yon sinyal klè pou n di ke balèn sa yo ki limen la, se pa pou granmèsi pou yo limen. Se 1, se jis pou n di avèk jistis nou an, degaje l kon mèt Jan Jak, mete men nan pat kasav, otè entèlektyèl, ko-otè, otè krim asasina odye sa ke yo rive fè sou prezidan Jovenel. E nou di ke nou pap abandone, nou pap kite batay sa au péril de notre vie, ni militan yo, a tout ekip ADECTRA ki se Alyans Demokratik kont la Tranzisyon an Ayiti, ap kontinye goumen pou n jwenn jistis pou prezidan Jovenel. Se nan optik sa a ki fè nou la jodi an pou n vin depoze jèb flè sa a epi limen ansanm de balèn sa a pou le prezidan du peyi. E tout moun konnen ke li pa mouri pou nenpòt ki bagay, se poutèt kouran e wout ke l ap defann, ke l di ke peyi an pa ka ap peye wout 1.5 milyon dola pou dlo, pou pèp la, pou mas defavorize a, li rive mouri. E nou menm, o nivo de l'ADECTRA, n ap goumen, e n ap goumen jiskaske moun sa yo ki asasine prezidan an, pou yo jwenn monnen pyès yo, pou yo jete yo nan prizon. E nou menm nou di ke nou p ap abandone, batay la kòm fèk kòmanse, fèk kòmanse. Ok. M ap ba nou ti bagay wi. Johnny. Mwen pral lòt bò lakay papa mwen. E m salye laprès. Nasyonal kou entènasyonal. E non mwen se Lancin Villet Comio. Ke tout moun konnen yon konbatan. Ki fè tout manifestasyon ki gen toujou ap pran lapawòl. Ki te toujou ap di pèp ayisyen, nou gon sèl zanmi k ap defann nou ni nan bon tan ni nan move tan, li rele Jovenel Moïse. M te di pèp la, Lòt bò rivyè a, papa m va ban m fòs pou m travèse. Di m pral lòt bò lakay papa mwen. Fatig chemen an fini pou nou. Lè m a rive lòt bò rivyè a, papa m va ban m fòs pou m travèse. Mande nan ki batiman yo te vini. Nou pral lòt bò lakay papa mwen. Se pou yo ye, pou byen manman ak byen papa yo. Fatig chemen an fini pou nou. Lè n a rive lòt bò rivyè a, papa m va ban m fòs pou m Prezidan Jovenel te frape pye l, e prezidan Jovenel te sèmante 7 fwa. Bouk Manno nan Bwa Kayiman. Fò l kapab kale je l. Non, non, men non, nou pa detounen nan Bwa Kayiman. Kale je nou pou montre nou vrè ènmi Bouk Manno nan Bwa. Kayiman. Ebyen, se mesye kolonn. Non men non, nou pa detounen. Pou goumen. Tout sa w fè ki bon. Ebyen, jounen jodi a. Ase. Men nou mesaj. N ap Aba bout manno, nou di ase. Nou wè entènasyonal la debake nan peyi a la. Se divèsyon l vin fè pou prezidan Jovenel pa jwenn jistis. Nou di l se byen konte mal kalkile. N ap mare kanson nou nan tay nou. N ap fin fè antèman Jovenel Moïse epi pou n kapab chache jistis. Se sa k fè nou di pou n chache jistis. Se sa k fè n ap di entènasyonal la pa vin laloz la. Pa vin laloz. Kou antèman prezidan Jovenel fini, nou pral chache jistis. Kòman nou konte chache jistis sa? N ap chache jistis lè ou la fason. Se a gè kòm a la gè. Men èske nou sible, èske nou idantifye? Pi devan, nou kòmanse idantifye, pi devan n ap konnen pi fò. Nou pa bezwen fatige nou. Kou antèman Jovenel fini, nou pral chache jistis. N ap di blan, si w konnen w pa ka regle anyen pou Jovenel Moïse jwenn jistis, kite l lage pye l. Nou menm pou n al chache jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Dorcévil Antonio. E vwala zanmi entènot, se te deklarasyon youn nan patizan PHTK. E yo menm ki di, le ou la fason, yo menm y ap gen pou yo chèche jistis pou ansyen prezidan. E nou kapab tande kòman sa te ye. Sou peyi a, e jodi a ankò, nou mande jistis pou prezidan Jovenel. Jistis la li makònen avèk kisa? Li makònen avèk bon jan wout nan peyi a, elektrisite 24 sou 24. Nou konnen se sa yo li t ap pyonye nan peyi a. Men jodi a, nou menm nou deside di, jodi a ankò yon fwa, si nou pa deside pou nou kanpe, pou nou goumen kont oligachi sa yo, jodi a y ap mete tout Ayisyen deyò. E nou konnen, apre lanmò Desalin, ki jan, apre 40 an moun pa t ka site non Desalin nan peyi a, enben jodi a ankò yon fwa nou di, prezidan Jovenel p ap pase menm jan avèk Desalin. E yo dèyè fè nou sa, e nou p ap pran nan kou a. E jodi a nou menm nou kanpe ankò pou nou di ankò, nou mande tout fòs nasyonal yo jodi a la, nou pa ka kite Ayiti peri. E jodi a la nou menm ankò nou di, nou mande tout pitit peyi a, ann met tèt nou ansanm pou nou pa kite peyi a kraze. Lè m pale de tout pitit peyi a, kèlkeswa ou te nan opozisyon, ou te nan pouvwa, sektè prive, lè m pale de sektè prive a, paske nou konnen se pa yo tout ki mechan, nou konnen genyen ladan yo ki pa mechan. Jodi a la nou mande pou tout moun chita sou tab la, pou nou tout fè yon sèl, pou nou jwenn yon antant, pou nou sove peyi a. Menm jan prezidan Jovenel te konn toujou di l, mesye ann nou chita ansanm. E nou di sa ankò, rèv prezidan Jovenel Moïse la pa p mouri. Asasine prezidan yo pa p asasine rèv la. Se te pran tout 10 depatman, lè yo fè yon sèl, pa t gen moun andeyò, pa t gen moun lavil. Enben jodi a la yo asasine l pou rèv li. E nou menm nou kanpe ankò nou di, rèv li a p ap mouri. E n ap kontinye batay, n ap batay jiskobou pou nou reyalize rèv prezidan Jovenel te genyen an. Mèsi. Je nou kale kounya, je nou kale. Emmanuel Dumé. Je nou kale kounya, je nou kale. Nou panse gen kèk bagay ankò ki p ap janm refèt nan peyi a ankò. Kounya la, nou pral kanpe, konprann, pli jamè. Gen bagay ki p ap janm, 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 janm fèt. Gen de kontra ki p ap janm siyen nan peyi a. Yo ka asasine prezidan, men rèv prezidan, n ap kontinye avè l kòm jèn, antanke jèn. Se yon sèl pou tout moun fè. Yon sèl pou tout moun fè, paske moun sa yo pa an favè nou. Menm lè gen ladan yo, tankou patizan soti ki bon, wi nou rekonèt se pa tout ki pa bon. Men nou konnen rèv sa a, n ap kontinye avè l jiskobou. Jiskobou, e viv jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Mèsi. Donk se konsa sitiyasyon. E vwala zanmi entènot, nou toujou prezan devan palè nasyonal kote pak patizan avèk senpatizan ansyen prezidan Jovenel Moïse e yo menm ki vin depoze jèb flè e yo menm ki vin limen balèn pou ansyen prezidan nou konnen ki te lachman asasinen lakay li. Ebyen vibrasyon lakay nou toujou la. E talè a nou t ap tande deklarasyon kèk patizan ak senpatizan yo menm e ki deklare nan mikwo nou e ke nenpòt jan yo pral chèche jistis pou prezidan repiblik la. Ebyen vibrasyon lakay nou se pi gwo rezo a e pi gwo rezo enfòmasyon nou prezan e nou tout kote. E pataje live la mezanmi. Mesye blan ki soti nan tout peyi ki gen ka vin pale bèl franse, bèl angle, alman, espanyòl. Ebyen nou sezi okazyon sa a. Rasin nou fon nan tè menm jan ak Tousen Louvèti. Menm lè yo touye nou tout ki la a, men gen lòt nèg k ap pran larelèv. Nou p ap bliye w jeneral. Nou p ap janm bliye w. M pa priye w. Prezidan kouraj men travès. Chak jou. Si w pa bezwen yon bagay, ou mande pou yo boule l, ou pa ka bezwen pou chèf ladan l. Nan sans sa nou di, aprè fineray prezidan Jovenel fin fèt, si yo pa kapab ba nou jistis, nou menm pèp la, klas ki pi ba yo, nou pral chèche jistis. Kèlkeswa kote l te ye a. Kòman n ap fè sa? Zanmi m, nou pa bezwen konnen, nou pral chache jistis. Menm ou menm tou, ou bezwen chache jistis pou prezidan Jovenel, paske prezidan Jovenel t ap goumen pou ou. Nan sans sa, nou di pèp ayisyen, nou kòmanse yon vèy apati de aprè midi a. Nan delegasyon de lwès, depi l fè 5 è, chak jou Bondye mete, pou 7 è di swa, veye patriyotik pou prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel fè 20 an nan mòg, n ap fè 20 an n ap veye l. Li fè 2 jou tou, n ap fè 2 jou. Men, n ap di entènasyonal la, nou wè ou vin la, ou vin laloz. Ou vin laloz. Ou pran pòz w ap mennen ankèt sou ankèt. Si w konnen w pa ka fè ankèt la, pito vire do w ale, kite pèp ayisyen chache jistis. Epi babay. Mwen se Dorcin Ville Anthony, yon militan ki toujou ap goumen, toujou wè m ak prezidan Jovenel nan tout sa ki genyen nèt. Dorcin Ville Anthony. Sa k pase a, se yon bagay ki trè biza, se yon bagay ekstwòdinè. E pèp ayisyen li menm, nou p ap abandone. Nou p ap gade bagay sa nan zye. E nou menm, nou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Paske Jovenel Moïse, se pou pèp la l t ap batay. Se chanjman pèp la, se wout pou pèp la, kouran pou pèp la, se sa l t ap mande pou pèp la. Mèsi. Jodi a la, kòm prezidan nou konnen antèman l poko fèt, men nou kòmanse ap onore memwa prezidan. Depi jodi a kòmanse yon vèy pou prezidan pou jistan antèman l fèt. Paske moun yo mete dlo nan zye moun. Moun yo, yo fè konplotay yo, m pa konnen kijan yo fè afè yo. Yo voye prezidan ale. Prezidan son chè imen menm jan avèk tout moun. M kwè menm si li te gen anfas li sila, m pa kwè moun nan ta mande lanmò pou moun nan poutèt sa. Se sa k fè nou mande chanjman e nou mande chanjman pou pèp ayisyen an e nou di fòk prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis li avèk sa k fèt la. Lè nou konnen n ap viv nan yon peyi pou kantite moun enpòtan ki mouri nan peyi sa yo poko janm kapab jwenn jistis, èske nou panse prezidan Jovenel li menm li pral kapab jwenn jistis? Bon, ou byen di wi pou moun ki mouri nan peyi a, men son prezidan, premye sitwayen di peyi, prezidan de la repiblik, se pa yon chyen, se pa yon senp sitwayen, son prezidan, yo antre anndan kay li, yo asasine l, son prezidan k mouri. Fò pèp ayisyen an li menm, se dènye prezidan pou pèp ayisyen an genyen mouri konsa. Fò pèp ayisyen li menm kale je l pou nou wè vrèman ènmi nou yo. Paske nou p ap abandone. E si nou ta pwente di dwa e sou, pa egzanp, I speak Spanish. Nou pa endepandans devan zye lemonn. Ou mouri konsa, devan zye lemonn. Nou pral gade l konsa, tout ti pechè yo. To ou ta, w ap peye l. Ou gen zam, ou gen lajan, ou pa gen lavi. Ou gen zam, ou gen lajan. Gade m, bandi. Ou menm ki tiye pou Jovenel. Ou menm ki fè konbinezon. Ou gen zam, ou gen lajan. Ou pa gen lavi. Bondye lavi a k bay pouvwa a lwa l. Jodi a jou w pou Si l ba w pouvwa pou detwi tout moun ki nan tè a, w ap ka fè l. Wè si l pa ba w pouvwa, w ap fè l o jou o lòt. Ok? Jovenel mouri. Li mouri pou mwen. Li mouri pou nou tout ki la. Jovenel pa yon ti pitimi sangadò non. Li sot nan fanmi wi. The people down, try to make it. Gade eta. Gade imilyasyon. N ap di Bondye lavi a, a lwa yo. Ban nou fòs ak kouraj. Jodi a jou, ogou, travay. Fè travay ou. Kite ogou fè travay li. Awochenapo. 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 Youri. Wi, non, chak lè w rele w ap wè yo voye w ale. Youri. E wi, vwala, ou sou pi gwo rezo a, e nou toujou prezan e nan limit Palè Nasyonal.